Bonjou, bonjou, bonjou tout zanmi mwen yo. Sa fè lontan ke mwen pa parèt. Jodi a m vin montre nou yon ti dekorasyon m vin fè pou yon timoun ki ap fete anivèsè li. M prepare flè pou li. M ka fè dekorasyon. Koz n ap wè kòman dekorasyon an li menm li pase. Koz m pa t al nan kou men m ka fè dekorasyon an. M te lakay mwen, kounye a m ateri kay moun nan la. M te gentan fin prepare afè mwen depi lakay mwen. Epi kounye a, mwen ateri la, m vin fini yo lakay li. Fè kèk bouke pou li la. Ou menm ki ta bezwen fè bèl ti bouke, li pa difisil pou aprann. Depi ou vle aprann, w ap kapab. Li pa difisil. Moun pa janm fin gran pou aprann. Ou te mèt granmoun, ou te mèt timoun, ok? Montre nou. Se pa maryaj, se anivèsè. Lontan nou pa wè. Jodi a mwen tounen ak yon ti dekorasyon pou nou. Ok. M ap fè chenn balon kounye a. Nou ak kisa m fè l? Nou va fè l ak fisèl. Aê, cheguei, cheguei, cheguei. Preparação por aniversário uma criança. Que chique. Ou menm ki ta vle yon dekorasyon konsa pou maryaj ou, pou fèt ou, pou kèlkeswa sa w vle a, tcheke m, li pa lòt ke Marnou. Depi w nan Brezil, Pouso Redondo, Rio do Sul, tcheke m. Si w pa ta jwenn mwen, ok? Pa twò chè. Nou pa twò chè, oh. Koz nou te ka fè plis toujou, pa gen espas. E anplis, nou konnen, blan yo yon ti jan yo pa dakò moun fè twòp dekorasyon, kole kòl nan mi yo. Nou oblije fè l nan espas sa, poutèt pou pa deranje pèsòn. Ok? Li pa lòt ke Manou. Wey, kayou, kayou, kayou. Gen anpil van, mezanmi, gen anpil van. Li pa vle rete, m genlè pral dèyè yon bagay ki pi lou pou m ka mete sou li pou l ka rete. Oubyen m pral anpaye yon bèl ti wòch, mwen mete sou li. Men dekorasyon m nan, malgre se pa yon grand choz, men m panse ke se toutafè nòmal, dakò? Ok, kounye a mwen fini la, mwen pral prepare m, mwen menm. Fò m al ranje sa paske van ap deranje afè m la. Ok, m panse ke sa se tab la ki dekore. Koz nou wè nou poko gen manje, nou poko gen anyen. Men ap genyen, pa fatige nou. Ok, m konnen nou renmen manje. Li pa lòt ke Marline, Marline, Marnou. Pou moun ki konnen m nan non Marnou, e Marline, se mwen. Dakò? Koz gen blad toujou, m pa ka ba yo van. Mwen gen yon ponp la, li ap pede sòti, li pa vle rete nòmal. Mwen pa vle bay blad van ankò. Koz, paske lè a prèske rive, m panse ke se sifi. Yon lòt fwa ankò, nou ka jwenn yon bèl dekorasyon toujou. Ok, mwen montre nou la. Li tonbe, mezanmi, se pa fòt m, se van. Mwen te kontan paske sa fè lontan ke mwen pa pote yon ti dekorasyon pou nou, e ni tou mwen pa fon pase la. Mwen fon pase kite sa la. Se te yon kokennchenn jwa pou m te fè ti videyo sa, montre nou kisa Manou ka fè, ki kèk bagay li ka fè nan lavi l. Sa poko anyen. Rete tann, n ap wè toujou. Dakò? Mwen swete nou enjoy nou ak ti videyo sa. Ke Bondye beni nou, pwoteje nou, pran swen nou. E m espere tout bon bagay yo pou nou. Bon weekend. Pou moun k ap travay yo, bon travay. Dakò?